Byenvini sou chanèl Wilner Cérilus lan, se toujou avèk yon vif plezi pou nou kontinye pataje nouvèl videyo avèk ou sou chanèl lan. Nan videyo jodi an, nou pral montre w kòman pou telechaje kèlkeswa videyo ke w wè sou Instagram. Pafwa ou konn moute sou Instagram ou wè videyo ki vrèman enteresan e ou ta renmen gen videyo sa sou galri telefòn ou. Ebyen nou pral montre w kòman pou telechaje videyo sa san ke w pa enstale okenn aplikasyon mete sou telefòn ou. Nou fè yon videyo deja ki sou chanèl la ki montre kòman pou telechaje kèlkeswa videyo ke w wè sou YouTube san ke w pa enstale okenn aplikasyon mete sou telefòn ou. Klike sou ti i ki anlè a pou ke w kab gade videyo sa. E nou fè lòt videyo ki pale kòman pou telechaje videyo ke w wè sou Facebook san w pa enstale okenn aplikasyon mete sou telefòn ou. Klike anlè kote w wè ti i a pou ke w kapab gade videyo a. Men byen avan ke nou montre w kòman pou telechaje kèlkeswa videyo ke w wè sou Instagram san ke w pa enstale okenn aplikasyon mete sou telefòn ou, n ap mande w yon gwo sèvis, abòne a chanèl la si toutfwa w potko fè sa, e aktive ti klòch notifikasyon yon fason pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la, paske sou chanèl sa nou toujou mete videyo ke nou panse k ap enterese w. Yon gran mèsi a ou menm ki deja abòne a chanèl la, ki toujou gade videyo, ki toujou mete yon like pou nou, e ki toujou pataje videyo. Lè w fè sa, ou vrèman ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. Pou ke nou kapab telechaje yon videyo ke nou wè sou Instagram, nòmalman nou prale monte sou Instagram. La, mwen deja sou Instagram, pral chwazi yon ti videyo. N ap chwazi yon ti videyo. Pa egzanp, si nou ta vle pran ti videyo sa, pou ke nou kapab telechaje videyo sa, nou prale klike anlè la, kote nou wè 3 ti pwen an, nou klike sou li la konsa. E answit, nou prale kopye lyen an. Dakò? N ap kopye lyen an. N ap klike la. Nou klike la. La nou deja kopye lyen an. Nou fin kopye lyen an. Ebyen, mentenan nou pral monte sou navigatè Chrome. Dakò? Nou pral monte sou navigatè Chrome. Lè nou fin rive sou navigatè Chrome, La mwen sou navigatè Chrome, ebyen n ap ekri Insta, n ap ekri insta download.co. E answit n a klike sou li. Lè n fin klike sou li la, koulye a nou pral klike kote k di Instagram video download. Nou klike sou li la. Swiv avèk anpil atansyon pou nou wè kòman ke n ap fè sa. Ebyen, la nou rive kote k di Instagram video photo download. Koulye a nou pral kole lyen ke nou te kopye a. N ap mete lyen an la. Nou kole l la. Nou pral wè. Nou kole lyen an la. Ebyen nou fin kole lyen an. Nou pral klike kote nou wè ti flèch sa a ki sinifi telechaje. N ap klike sou li la konsa. Nou klike sou li la, nou pral wè, ebyen men videyo a. Men videyo a, koulye a nou prale klike, nou prale klike la kote k di How to use Insta Download. Nou klike sou li la konsa. Ebyen koulye a videyo a l ap telechaje. Di Fazendo download do arquivo, l ap telechaje. N ap pran ti pasyans pou ke videyo a li menm li kapab telechaje. Nou pral wè byen fasil sa ap fèt. Ebyen kèlkeswa videyo ke nou wè sou Instagram nan, n ap gen aksè pou ke nou kapab telechaje l. Yon fwa ke nou moute sou navigatè Chrome, epi nou make instadownload.co. E answit nou pral kole lyen ke nou te kopye a. E apre sa nou pral klike kote nou wè ti flèch la, epi videyo a ap telechaje otomatikman. N ap pran ti pasyans pou ke videyo a li menm. Ok, mentenan videyo a deja fin telechaje. Nou pral klike kote ki di ouvri pou ke nou kapab wè videyo ke nou sot telechaje a. La, men videyo a, nou kapab remake. Nou wè, se videyo a sa ke nou sot telechaje a. Mentenan, nou pral mete videyo a sou galeri telefòn nou. Pou nou mete l sou galeri telefòn nou, ebyen, nou pral klike anlè la kote gen 3 ti pwen. Apre sa, n ap klike kote di abrir com. Epi, n ap klike kote ki di file pou ke l kapab ale rete sou galeri telefòn nou. Dakò? Nou pral monte w sou Instagram, videyo sa menm ke nou sot pran. Nou prale sou Instagram, men ni. Se sa ke nou te pran sou Instagram nan, nou kopye lyen an. Apre sa, n ale sou navigatè Chrome, epi nou make instadownloader.co, epi nou kole lyen ke nou te kopye a. Mentenan nou prale sou galeri telefòn nou, nou pral montre videyo a ke nou sot telechaje a. Nou prale sou galeri telefòn nou. Nou pral sou galeri telefòn nou, nou pral wè videyo a. Pral nan pakouri, ebyen men videyo a. Ok, men videyo a. Se videyo a sa ki vle di avèk teknik sa a, kèlkeswa videyo ke ou wè sou Instagram, ou kapab telechaje l trè fasil san ke ou pa enstale okenn aplikasyon mete sou telefòn ou pou fè sa. Mèsi paske ou rive nan fen videyo a. Konnen ke ou se yon moun ki trè espesyal pou nou sou chanèl la. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa a ki se Wilner Cerilus.